Sa w konnen m genyen? Sa w konnen m genyen? Se sa m sot ap di nou an. M pa renmen lè m di yon bagay, si m pa ka moutre l pou n panse e manti. Pou wè, nèg isi tèlman mechan, vagabon sal tankou Theriel Morvan, tonnè kraze m y ap di e foulay. Sa w konnen m gen la? Fò m ta fè nou wè bokit yo. Ki mele w? Yo, Écoute, Babe, si w konn sa w ap di, sa w ap di yo se verite, ou pa bezwen defann tèt ou devan kèlkeswa moun nan. Paske gen yon seri de moun, kèlkeswa sa w di a, yo p ap kwè w. So what's the point of prove sa w di a se verite ke li ye? Gade, wè, m leve, m leve, m leve, wè. M leve, m leve, m leve bay pou m fè live e, e, bay pou m fè bagay TikTok mwen an. Men m retounen chita nan salon m ankò. Mwen nan salon lakay mwen an Dèlma 6. Antouka, laisse-moi te dire, ou wè jodi a pandan live ou te voye bay Ralpho a, te gen anpil tire e gen anpil moun ki t ap mande si w ok, ni mwen menm tou, menm si. M pa t live non, se yon videyo m tou fè. On videyo kout bal mwen ba fè yo wi. Yeah, but li pridan paske oh my goodness. Kòm ou konn sa w fè, ou gen anpil sòlda k ap pwoteje w. Moun, gade, moun k ap joure m yo, ban m di nou yon bagay. Moun k ap joure m yo, ban m di nou yon bagay. Nou pa wè m anba live kèlkeswa moun k ap fè live nan TikTok oubyen sou YouTube. Mwen la ou mèt pale, mwen la wi. M ap tann ou. Non ou mèt pale, ou mèt pale. On bagay m ap bay. Fèmen pòt machin nan mesye. Yo, sonje machin nan, sonje machin mwen chaje bagay ladan l menm. Ebyen sa m di w, fèmen l epi lòk pòt machin mwen, m ap vini talè, m ap fin fè live la, m ap vini. Because I wanna talk, what's wrong with you? Why am I talking? Why don't you just shut my mouth if you can? Why I'm talking? Because I wanna fucking talk. You have a problem with that, bitch? Yeah, yon moun k ap vin di m, oh, why I'm talking. Ebyen, vin fè m pa pale. Ok. Epi w vin fè m pa pale. Ban m di w bagay Love di. Ou konn sa yo fè? Yo fè moun pè. E konsa sistèm nan fonksyone. Ou pa fè m pè, cheri. M nan sistèm nan. Mwen menm m toujou di moun sa, Babe. Non, non, tande, ekoute Love di. Ban m fin eksplike w, Love. Ban m fin eksplike w. Premye moun pou pran egzanp e Barbecue. Nèg yo pwisan konsa yo etazini yo sesi yo sela men fout anba figi yo la yè dimanch lan Simon antre lakay mwen alò lapolis an jeneral antre lakay mwen yo kraze yon vye machin mande m kisak deranje sa deranj eske sa deranj pandan yo fin fè makak yo jodia map tann yo mesye nou fèm pèdi jounenm lèm wè tout bon m pa wè nou mal jwenn Simon jodia e mwen ki al jwenn Simon TT cheri Apa pa rele ti mesye Simon yo, ou pa di yo Babekyou pot tèt li ba yo jodia? Oh oh Lè m lage dwòn mwen anlè, m lage dwòn mwen, m wè nèg yo ap jwe foutbòl anndan baz Simo. M di rete. Men mwen, men mwen ki kanpe ap tann Simo pou n jwe bon foutbòl kout bal, Simo menm ap jwe foutbòl ap pran plezi. M di men kout bal nan mouda nou ti mesye. Kout bal nan mouda Simo! E mwen k t al dèyè yo jodia. E m ap vin nan mouda n. M wè n ap fè jwèt chat a sourit avè m. Manje m nou fini. M pa nan kaka avè nou. Nou t ap vann mwen zam. Enben, se la m te vle vin avè w. Pa okipe moun k ap vin fè w pè. Si nan yo te gen grenn nan mouda yo te antre vin pran m. Videyo ou wè m fè jodia. M pa t gen foli fè videyo. M fè videyo a pou m moutre pèp la. Tout kout bal n ap tande yo, nèg yo anndan cha, polisye Simon pa met pye yo atè. Yo pa desann! Yo pa desann, yo pa desann, nèg yo ap fè m tann yo. M sere, m sere, m sere ti mayi pou nèg yo. M sere ti kado pou nèg yo. M ap ret tann nèg yo pou m pran ti plezi m avè yo. M ap ret tann nèg yo. Sere koze w, sere koze w, tande. Ti mesye m yo di m chèf, ti mesye m yo di m chèf, m konnen w pa renmen videyo. Sèt fwa si kite nou fè videyo wi. Ay n ap separe yo met apa. Pa ba yo estrateji yo. Tankou tonbe kabrit m ap fè l. Si sa k vle konprann la konprann. M ap fè nou tankou tonbe kabrit. My goodness. Pa ba yo estrateji yo. Antouka, Jodi a nou fè m tann nou, nou pa vini. Nou fè m tann nou, nou pa vini. Bann blofè. M ap ret, eskize Love di. M ap ret tann nou. Normil Rameau m ap tann ou. M ap tann ou. Bann vakabon. Ayiti pa p ret konsa. 9 vòlè pa ka nan tèt peyi a. E sa k bay pwoblèm nan? Exactement. Epi y ap joure yon moun anba yon live. Y ap joure yon moun. Antouka, sa m te vle di mwen menm, kòm mwen toujou di Rav se pitit gason m, Rav ba nou ou, pa gen moun k ap fè m pè mwen menm, paske m konn sistèm nan bò isit la, si w pa anmède kò w, yo pa gen prèv. Paske tout sa n ap di a la, tout rekòde. Moun k ap voye tenten, o FBI, y ap di bò isit, BS. Se lè w fè moun menas. Ok?